también, amiga. Está bonita. Mucho rato esperando auto, amiga, carro, y no pasa. Todavía. Ah. Ajá. Sí. Hola, ¿cómo está? Hola, ¿cómo va? Esperando un taxi. No se pasa taxi. No, estamos esperando también hace rato taxi. Yo soy haitiana, papi. Haitiana? Oh, bon taxi m ap tann la. Ah, mwen tou. Li mete la, m ap tann taxi la. Gen cash, non? Mwen pa gen cash. M pral travay, m pral travay, m bliye cash, men m rive. Mèsi. Bien. ¿Tú por qué no andas con...? Me olvido. ¿1000 pesos? Ah, ya, no sirve, ya. Gracias. Non, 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 zanmi, ou pa ka moute, zanmi. Sa fè m pa ka Ou pa gen maskalia. Nou menm Ayisyen, nou pa konn tande. Non, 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 ou pa ka moute ekip. E bliye, m bliye maskalia, Non, bay, bay, sa, ou pa ka moute. Ou pa ka moute, bay, bay. Gad lè l ye Ronald ap vin travay. Se o, misye ap kraze travay sa nan men. Shit, mesye, gade poukisa la m an reta nan travay mwen menm. Poutèt m bliye mas mwen, mesye, gade, nèg la pa pote m, chofè taksi an pa pote m menm. Kèt, m oblije ale apye la, nenpòt jan. Shit, lè a rive sou mwen la, mesye, m an reta. Gad lè l ye Ronald ap vin travay. Se o, misye ap kraze travay sa nan men mesye. Patwon, kijan w ye? De pa de distans. Premyèman, gad lè l ye w ap vin travay. Non, kisa machin pa ka jwenn, m pa t ka jwenn machin. Epitou, w ap vin san kachnen. Non, m bliye, m bliye kachnen. M leve, mèt la, m ap fè lè, m ap fè lè patwon pou m vin travay, m bliye kachnen. A ou p ap bliye telefòn ou. Non, m pa bliye l reyèlman. Zanmi, nan moman sa la, se yon moman pou tout moun pran pridans, fè anpil prekosyon. Paske ou pa ka vin travay ap pran lari an pou w pa mete kachnen. Sa pa fèt. Bon, se yon erè l ye kanmenm. Men jodi a, zanmi, ou p ap ka travay, w ap oblije pèdi jou, w ap retounen lakay ou. Paske maladi sa, si w pa pwoteje tèt ou, ou ka bay li, ou ka pran l. Ou p ap ka travay pou jodi a. Men di m pèdi jou an la. Ou oblije pèdi l. Pou responsabilite. M pral achte yon kachnen. Demen si Dye vle m ap ka vin travay si m achte yon kachnen. Enben, achte kachnen epi w a vin travay demen si Dye vle. Enben, ok, pa gen pwoblèm, patwon. Pèp ayisyen, se zanmi nou Pwofèt Ronald. Pa bliye, a chak fwa nou pran lari, lave men nou lè nou rantre lakay nou, lè nou fè rankont moun ak moun. E pa bliye mete kach nen pou evite atrape ni bay maladi sa. Se te yon mesaj staff Pwofèt Ronald Production depi nan peyi Chili.